Mezanmi, sanble wonn sa a ap resi gaye. Zafè lanmò prezidan Jovenel Moïse lan, se pa yon ti koze piti. Enben nou genyen mèt Boukman Dolil ki eksplike kijan mò a di tout bagay te pase. Nou sonje nan emisyon ke m te fè lendi an k sot pase a la, m t ap di nou gen yon sitwayen ki fè konnen l t al rele mò prezidan Jovenel Moïse. Enben l te di, Aprè ke l fin pale avèk fanmi an, si fanmi an ba l posibilite pou l lage tout enfòmasyon deyò, enben l ap lage l. N ap fè w konnen, Boukman Dolil fenk sot pale la. Rete branche, envite fanmi w, envite zanmi w, nou pral ba w tout ti koze, tout ti detay nan bon ti mamit. Yon gwo salitasyon pou chak fanatik Papa Desalin yo, kòman nou ye, èske n ap kenbe? Yon fason yon manyè pou ede nou pike pou pi devan, li pa lòt ke abone ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an. Mèt Boukman Delille te di l, lendi an m te fè emisyon an, li te di l t ale nan yon simetyè, Yo te o nonb de 4 pèsòn ki t ale. Yo t al rele prezidan an. Yo t ale avèk foto mò a. Yo te ale ansanm avèk balèn. Yo t al fè prezidan an pale. Men yo te di yo jwenn tout rezilta, yo jwenn tout moun ki touye prezidan Jovenel Moïse. Men l di, yo p ap kouri lage enfòmasyon yo, yo pral pale avèk fanmi an avan, depi yo bay dwa, tout kaka chat ap pran lari. Enben n ap fè w konnen mèt lan pale. Li di konsa, moun ki touye prezidan an, ki egzekite prezidan lakay li, se 4 moun. Tande byen wi fanatik mwen yo. 4 moun. James Solage ansanm avèk Vincent, se moun sa yo ki krible Jovenel Moïse anba katouch, ki ba l 12 plon sa yo. Enben li lonmen tou Claude Joseph, ansyen PM nan. Mò a li menm, Jovenel Moïse, paske nou tout konnen gon bagay ki rele tab tounant. E pa mwen ki pral di nou sa. Pèp ayisyen kwè nan ti bagay mistik li. Depi moun nan mouri, ou gen kote pou al rele l pou fè mò a pale kiyès ki touye l. Enben, mò prezidan an di, se Claude Joseph ki tòtire l ansanm avèk Jean Laguel Civil. Se li menm, Jean Laguel Civil, ki te antèt mesye ki t ap ba l sekirite yo. Se Claude Joseph ki kase pye l. Se Claude Joseph ki kraze l ak kout baton. Hum! Koze yo anpil wi! Enben l fè konnen tou, te genyen 2 moun ki te nan telefòn avèk mesye yo lè bagay la fèt. Claude Joseph ansanm avèk Jean Laguel Civil te mande mesye a pou l demisyone, pou l siyen lèt demisyon l. Li pa t aksepte. Men te genyen 2 moun ki te sou plas, ki t ap tande kijan tout bagay yo menm ap pase. Se te Dimitri Herard ansanm avèk Léon Charles. Ban m kite w tande vwa Boukman Dolil, paske nou menm nan Papa Desalin, nou pa vin fè koze. Nou mache ak tout prèv nou. Sa nou Wi, m tounen ankò mèsi mes frères et sœurs pou pasyans nou. Kounye a, ki moun ki asasen yo, ki moun ki fè krim nan? Selon e daprè entèraksyon m, entèwogasyon m avèk prezidan an, Jovenel Moïse, konfesyon ki sòti nan bouch pa mò a, kadav la, Men moun ki tiye l, ki asasinen l. Jovenel Moïse deklare ban mwen, se 4 moun ki tiye l, ki egzekite krim nan. Se James Solage avèk yon sèten de Vincent. Se James a Vincent, 2 ayisyen sa yo ki ba l 12 boulèt la. Tande m byen pou nou klè sou sa. Apre sa, nou gen Jean Aguel Civil e nou gen Claude Joseph. Claude Joseph, Jovenel deklare ke Jean Aguel Civil avèk Claude Joseph, yo goumen avè l. Nèg yo vin lakay li depi vè 10 zè di swa. Jovenel di yo tiye li a minwi edmi pil nèg yo egzekite l. Men avan nèg yo egzekite li, yo tòtire l. Ki moun ki tòtire l? Jovenel, prezidan nou an. Tande m byen wi, moun ki tòtire l la, tande byen, se Claude Joseph avèk Jean Aguel Civil. Se 2 endividi sa yo te sou sèn nan. Avan egzekisyon an fèt, se 2 mesye sa yo ki goumen a Jovenel. Yo t ap fòse Jovenel pou l siyen demisyon n, li pa dakò. Yo t ap fòse prezidan Jovenel pou l siyen demisyon ni, paske nèg yo te gentan gen kontwòl yon avyon ki pou te vin chèche Jovenel Moïse pou voye l an egzil. Tande m byen wi. Te gen yon avyon on stand by. Jovenel a tout fanmi l pou te pran egzil. Li pa t dakò. Gen anpil pale anpil ki t ap fèt de dizè a minui edmi. Alafen nèg anvan nèg yo egzekite li, yo tòtire l. Moun ki tòtire l la, tande byen wi, moun ki tòtire l la, se Jean Aguel Civil avèk Claude Joseph ki te sou sèn nan. Se aprè kounye, se aprè fin tòtire l kounye a, nèg, 2 nèg sa yo gen ladan yo, gen nan 2 mesye sa yo, nan 4, nan 4 moun m site la yo, gen 2 ladan yo ki gen konesans mistik. Nan 4 mesye m site la, gen 2 ladan yo ki gen konesans mistik. Se pa, se di yo di, se pa san rezon yo fè, yo fè Vincent avèk James ba li 12 boulèt. Yo pete je l, yo pete je misye, yo pete sizyèm chakra a. Sizyèm chakra sa nou rele twazyèm èy la. Yo e yo pete tou, yo kase sa ke nou yo pete sa ke nou rele e senkyèm chakra l. Sa nou rele sa nou rele bòks vokal la, gòj. Nan domèn medsin yo rele sa gòj, lagòj. Men nan domèn de la hauteurgie, nou nou rele nou nou dekri li, se sa ke nou rele senkyèm chakra a. Ok? Se pa san rezon, yo ba l plizyè bal. E pi fò bal yo, yo plis ba li vè lagoch. Kiyès moun ankò, ok m di w, ki tòtire l konsa, ki kase pye l, kase de ponyèt li, se de mesye sa m ba nou yo la. Se Civil la avèk Claude Joseph la. Men moun, tande byen, men moun ki fè egzekisyon an, lè yo, malgre, malgre l goumen avè yo, l batay avèk yo, l pa t ko mouri. Donk kounye a pou l mouri kounye a, se de mesye sa yo m site nou, se Solage avèk Civil la. Se de mesye sa yo ki egzekite l. Men, men sa ki, ki bizar. Pandan ke tout bagay sa t ap pase a, de dizè di swa rive jiska minui edmi an, gen de mesye ki te, kòman di ankò wi, gen de mesye, tande byen, ki te on stand by pa telefòn. De mesye sa yo te nan stand by pa telefòn, yo tout gen telefòn, yo tout nèt te gen yon nouvo telefòn nan men yo, a yon sim ladan l. M ap di ankò, de mesye sa m pral site non la, yo chak te gen yon nouvo telefòn nan men yo ak yon nouvo sim ladan l. Se Leon Dimanche avèk Dimitri Herard. M di byen, se Dimitri Herard avèk Leon Charles. Yo te on stand by pa telefòn. Ki vle di ke yo nan telefòn, y ap obsève tout sa k ap di. Tout, tout goumen an ki genyen, tout y ap goumen ak Jovenel, y ap goumen avè l, y ap tòtire l la. Leon Charles a Dimitri Herard nan telefòn. Yo menm, ap tande tout bagay. E y ap repòte bay lòt 3 mesye yo tout te on stand by. M pral di w ki moun yo ye. Lòt 3 mesye ki on stand by yo, nou konn ki moun yo ye deja. Ok? Se Dimitri Vorbe. M di Dimitri Vorbe. M di Michel Martelly. M di byen, Dimitri Vorbe, Michel Martelly, avèk le doktè, mwen site non nan tit li, Reginald Boulos. 3 mesye sa yo tou te gen nouvo cellphone nan men yo. Yo te gen nouvo pòtab selilè nan men yo ki gen nouvo sim sou li. E telefòn sa yo, sim sa yo, yo te achte yo espesifikman pou egzekisyon Jovenel Moïse. Aprè krim nan, nou mèt te voye, mwen te voye tout sa, mwen te voye FBI nan dèyè yo, yo pap jwenn telefòn sa yo. Nèg yo gentan elimine tout bagay sa yo. Se evidans ki deja elimine nan krim nan. M ap tounen pou m ba nou lòt enfòmasyon toujou. E, anfen, anfen, anfen. Bon, aktyèlman, li fè minui 4. E m salye e tout disip, tout konfrè, tout kondisip Granmèt Boukman Dody. E jan ke m te pwomèt la, kèlke jou de sla, e an dat menm jou, m kwè te jedi ou mèkredi, jou te 7 la, nou te pran, ke nou te pran lanmò, e prezidan, Nou wè m ap pale, souf mwen prèske koupe. Se tèlman m sezisman m sot pran. Tèlman m sezi, tèlman ke mwen sezi, ni konpatriyòt ki avèk mwen la nou sezi. Men souf m pa ka pran. Li fè minui 4 la. Kounye a li fè minui 5. M ap voye sa ba nou la. Jodi, li pa samdi ankò, kounye a dimanch. Kounye a gen nan fè minui, yè minui 5. Ki vle di ke li pa samdi swa ankò, li dimanch. Alò depi samdi, depi vè 10 zè di swa, an palan de yè samdi a la, nou nan, nou vini nan yon lye, li pran nou 2 zè de tan, nou kouri, nou pran anpil machin pou nou rive kote nou ye a. Pou de rezon de sekirite, avèk anpil pridans, e menm zanmi konfrè k avè mwen yo, e yo pa vle idantite pa yo revele. M oblije ap pwoteje yo tou. E pa, paske se yon dosye ki pa se yon dosye ki piti ki la. E wi, depi a 10 zè di swa nou la. Ok, nou vini, nou antre nan se yon simityè ki abandone ke li nan yon raje. Se nan yon gwo gwo raje, men se yon simityè abandone ki nan forè a. Ok, nou pran 2 zè de tan pou nou rive sou lye a. Nou fè anpil preparasyon. E pi, okontrè, avan nou kòmanse, m gen de twa vi, te gen yon videyo ak de twa imaj ke m fè. E m voye ba nou. Pou nou pa panse ke, bon, m konnen Ayisyen nou pa janm la pou nou kwè nou menm. E pou nou ka wè vrèman vre ke se nan yon lye e dezète, nan yon fènwa, nou vini a plizyè flach. E nou gen yon valiz avèk nou ki gen tout sa nou bezwen. E valiz nou gen balèn, de dokiman, nou gen foto defen avèk nou, tout bagay nèt. Nou gen limyè, nou gen balèn, nou gen farin. Nou gen farin jòn avèk nou e nou gen farin kabalistik la tou avèk nou tou, pou nou trase sèk nou, pou nou trase triyang nou. Men, difè ke gen yon pakèt pwofàn e nan mond la, si tout fowòm yo nèt se te inisye te sou li oubyen dè lisiferyen, oubyen moun ki nan sèk Illuminati, nou t ap lage bagay yo, nou t ap lage tout imaj yo, videyo, nou t ap lage yo, kòman dirèj? San filtè. Men pou pwoteje lòd la, gen bagay ke nou pa ka fè, gen dezòd, nou pa ka vyole lòd e sosyete ke nou manm ladann nan. Anfen, sa k pi enpòtan m di nou, m tèlman sezi m soufri koupe. M okontrè kounye a se yon lòt kamarad k ap kondwi. M chita bò kote l la, nou gen 2 lòt moun pa dèyè machin nan. E bagay yo grav, bagay yo grav. Pi grav kon aksan grav. Donk tout zanmi yo kounye a pral depoze yo epi e bon li ka pran nou 2 zè tan pou nou rive lakay pa nou. Epi mwen menm ka pran yon lòt 1 è tan pou m rive lakay pa m. Sa vle di m ka rive lakay pa mwen byen ta maten an la. Donk, pandan ke nou t ap pale antre nou menm, kamarad yo ban m konsèy. M pran konsèy la, kamarad yo ban m konsèy la. Yo di m ke se granmèt Boukman, bagay sa yo anvan fè bri avèk yo. E menm pa sajès. E revelasyon rapò sa, se lafanmi Moïse pou y al jwenn dabò. E m dakò avèk 3 zanmi yo ke la, 3 kamarad yo, ke se fanmi Moïse pou mwen ta voye imaj yo al jwenn dabò, avan ke m remèt yo ak laprès, avèk dòt otorite ki konsène. E bagay yo grav, ki gon aksan grav. Kite m tounen. So, m tounen ankò, wi. Kòm mwen t ap di ke, e wi, e kamarad yo k avèk mwen la mande ke pa tout sajès, se lafanmi Moïse. Pli patikilyèman, e Martine, premyè dam nan, ki se Martine Moïse, pou m, bon, nou konnen ke, kòm m te di nou, m gen kontak mwen dirèk dirèk avèk fanmi Moïse. E dayè, chèf, e youn nan chèf pwotokòl Moïse, lafanmi Moïse, se bon zanmi mwen, se kamarad mwen. Ok, donk, yo di m pa kouri al lage bagay sa yo san filtè nan laprès. E kite fanmi an fin dijere l dabò. Epi aprè sa, avèk konsantman fanmi an, m a lage l. Paske bagay la grav anpil. Sèl yon ti pou m ap ba nou. M ap ba nou ti avangou. Ok? Sa dwe kòman a konprann. Tout moun, nou mèt men tèt, nou mèt met men nan tèt nou, mes frères et sœurs, pou nou rele anmwe. Met men nan tèt nou san filtè pou nou rele anmwe. Tout moun nou wè ki sou pouvwa, tout moun nou wè ki sou pouvwa, ni pouvwa egzekitif, ni pouvwa lejislatif. Lè m di lejislatif, ant parantèz m vle di chanm di sena e chanm dè depite, ki vle di palman an. Tout moun ki fè pati, tande m byen, lè m di egzekitif la m ap pale, kòm nou pa gen prezidan pou le moman, m ap pale de sa ke nou rele minis oubyen premye minis, jan nou vle rele yo a. E lè m di lejislatif la tou, nou konn sa m pale deja, e menm di jidisyè. Lè m di jidisyè, gen 2 antite ladan l. Nou gen minis de la jistis, epi nou gen komisè di gouvènman yo, epi nou gen tou chèf polis yo. Ha! Ebyen, devine kwa? Tout moun sa yo nèt. M ap m ap fè yon granmèt bout mwen ap pale ankò. Tout moun sa yo nèt ki gwo, wo grade, gwo otorite, tout nèt enplike. M pa di a 100 pousan non, a 1000 pousan. Mete 1, met 0 0, met yon twazyèm 0 pou fè 1000 pousan nan lanmò, asasinasyon, tòti. Paske, bon, kòm mwen di, se kadav la pale, li pale ba nou. Pandan 15 minit. Men nou pa t ka kenbe l twòp. Nou oblije voye l ale. Ok? Nou oblije voye l ale avèk tout tout veso a ekstraterès yo. Te 7 ekstraterès ki te parèt avèk Jovenel fè 8. Ok? Mennen l ba nou. Ok? Yo mennen kadav la ba nou. Yo anime l ba nou. E nou, mwen fè, mwen menm pèsonèlman, se mwen t ap fè, e mwen t ap kondwi entèvyou a. Mwen entèvyou an granmoun. An granmoun e te ke granmèt de lòd. M pale avèk li pandan 15 minit e nou pran nòt. Anpil nòt pran. Anpil pawòl pale. M jis kesyone l e m kite l pale, l pale, l pale, mò a kadav la pale. Apre nou fè sa pou nou fè, nou resevwa l, nou ba l bwè, nou fè sa pou nou fè, epi nou voye yo ale. Men bagay la grav anpil. E pa de bagay ki pale la ki bagay bon, pi fò sa, pi fò sa nou tande yo pa anyen de sa Jovenel di a bouch li. Tande byen, sa n ap tande k ap sikile deyò yo pa anyen fas avèk sa prezidan Jovenel Moïse, sa ke li menm antanke mò l, zonbi l, kadav li pale, m di byen pale e depale ba nou. Pawòl pale, pawòl konprann. Donk, sof m ap koupe, fò nou kanpe yon kote la, m yon kote, li nan tan pou m jwenn kote m achte yon bagay dlo pou m bwè. Sof m ap koupe tèlman m sezi. Ou sot ap tande kijan sitwayen an li menm l ap eksplike kòman bagay sa pase. Enben Léon Charles t ap asiste ak Dimitri, selon Boukman Dolil. Enben te genyen 3 lòt moun tou ki te nan telefòn. Moun sa yo te nan telefòn 9. Ki vle di mesye a gentan eksplike menm lè FBI ta mennen ankèt sou ankèt, yo p ap jwenn, yo p ap janm jwenn telefòn sa yo. Chak telefòn sa yo te gen yon sim tou nèf. Se te Dimitri Vorbe, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, avèk Reginald Boulos. Hum! Koze yo anpil. Pawòl yo anpil. Nou tout konn sa. Pèp ayisyen kwè nan mistik li anpil. Depi yo fin touye moun nan, w al rele l, l ap pale, l ap di w men kiyès ki touye l. Klè. E mesye yo mistik anpil. Boukman Delille di sa. E mesye yo mistik. Depi w wè yon moun ap touye yon moun, li souvan pete zye l avan l touye l. Poukisa? Paske depi mò a gade l, l ap rive idantifye moun ki touye l la. Depi yo rele l nan tab tounant, l ap di men kiyès ki touye l. Sa l klè. Sa se moun ki leve a granmoun wi ki konn bagay sa. Fanmi m yo, bagay la l egzajere. Se vre m konnen anpil nan nou ka pa kwè. Konsa tou ka gen anpil nan nou ki kwè. Men, m ta renmen gon ankèt ki fèt sou sa. Gen yon ankèt ki fèt sou dosye sa pou prezidan an, pou jan l mouri a, eta l mouri a, jan l matirize a. Ebyen nan fè w konnen Dimitri Herard, yo envite l dènyèman, mèkredi ki sot pase a, yè menm, nan pakè Pòtoprens, li pa al reponn kesyon. Nou gen DG Léon Charles tou li menm, ki bay pwendprès sou pwendprès. Li pa bay okenn jounalis dwa pou poze kesyon. Nou genyen tou James Solages, ki te gentan pale pou l di se li menm ki touye prezidan avèk men pa l. Nou genyen Claude Joseph, ke yo site, ke 2 jounal kolonbyen site, pou di Claude Joseph se otè entèlektyèl krim nan. Menm lè aprè, menm kolonbyen yo ekri yo di FBI pa t ba yo oken enfòmasyon sou sa, se pawòl. Ki vle di bagay yo ap vire vise vèsa. Pa gen moun ki kapab konprann sa k ap pase a la. E pa ti koze piti. Si w pa t vrèman raple w, ban m kite w tande vwa sitwayen an ankò, paske lendi an m te fè yon emisyon sou li kote l t ap eksplike li t al rele kadav prezidan Jovenel Moïse, ban m kite w tande youn nan odyo sa yo, epi w ap konprann. W ap idantifye se menm vwa sa ki te di depi fanmi an aksepte, y ap lage tout kaka chat deyò. A wi, ou wè se menm vwa a, se menm moun yo. Li te di sa a. Depi fanmi an vle, l ap lage tout bagay deyò. Ebyen m tande yon sèl ti slogan k ap fè viwonn rezo sosyo yo se, Mèt chat la fin manje chat li, kounye a l ap chache yon fason pou l akize tafyatè nan zòn nan. Sanble kou sa p ap pase non. Sanble kou sa p ap pase fanmi m yo. Hum! Antouka, si se mèt chat la k manje chat li, Ke l reziyen l pou l di se li k manje chat li. Pa vin al akize okenn tafyatè nan zòn nan. Nou tout konnen se kaka kleren k manje chat. Sa w tande a ou fin manje chat ou, ou bay kaka kleren an pot chay. Ebyen asime responsabilite w. Lanmò prezidan an se yon lanmò k soti trè wo. M kapab di sa. Si yo pa ouvri zye nou, si nou pa ouvri zye nou, lanmò prezidan an ap pase menm jan avèk tout lanmò ki pase nan peyi Dayiti. E pa sèlman prezidan an k ap mouri la, ki pa janm jwenn, ki p ap jwenn jistis. Gen plizyè moun toujou k ap mouri, ki pa jwenn jistis. Men prezidan Jovenel Moïse, nou konnen l se yon prezidan, l rete yon prezidan. Gen moun ki tonbe fanmi l, se legliz wi l konn ale. Li jis rete l di w m pral lapriyè Bondye a ban m jistis. E nou tout konnen Bondye pa konn fè mal. M ap di nou sa. Lanati ap jije w. Genyen le karma. Dye li menm, li pa plase pou l fè mal. Se sa w fè, se li w wè, men se pa Bondye ki pral fè l. E Bondye li menm, li son èt ki trè pasyan. L ap ba w fil mòl. Depi w vle chanje, ou rekonèt peche w, li prè pou l padone w. Menm lè w ap peye konsekans peche a. Sa l klè. W ap peye l, men l ap padone w. Men Satan li menm li pa nan rans. Se sa k fè m di w gen anpil krim ki rete enpini nan peyi Dayiti paske anpil moun nan peyi Dayiti kwè nan Bondye anpil. Depi w wè yo gon fanmi yo k viktim, yo pran 2 jenou yo, yo lapriyè. Men m konnen tou Bondye pa nan rans tou non lè m vle di nou sa. Men Bondye pa konn fè mal. Se lanati k ap jije w. Nou tout konnen ki pwoblèm ke Jovenel Moïse te genyen ansanm avèk Dimitri Vorbe. Kote li te retire yon kontra nan men l. Bagay sa ki ta pral fè Dimitri Vorbe kite peyi a. E dènyèman tou Reginald Boulos te gen pou l al reponn kesyon devan ULCC. Nou pa di dirèkteman sa Mèt Boukman Dolil di a se vre. Men ann fè analiz. W ap fè analiz, m ap fè analiz e n ap tire yon konklizyon. Fanmi m yo, nou te vle pote videyo sa pou ou, emisyon sa pou ou pou n eksplike w men tout koze ki ap bouyi nan zafè lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Men m kwè yon jou tout verite ap eklate. Mèsi ak ou menm ki t ap gade videyo sa. Mèsi a ou menm tou ki pral kòmante.